Pèp ayisyen ouvè je n, mwen n chita la n ap fè kaka, Ayiti malad jis nan zo. Dirijan yo, politisyen yo ki ta dwe ede Ayiti jwenn tretman kontribiye nan maladi Ayiti. Dirijan nou yo pa nan konsyans sante ak Ayiti. Yo met pye sou kou Ayiti, y ap separe gato. Ki mele yo Ayiti trepase sa e nan mouda Ayiti y al viv aletranje. Politisyen yo ap goumen pou yo jwenn mòso gato pa yo. Yo pa nan radòt delivrans Ayiti. Nou gen yon pèp malfetè ki antre nan sèk sòsèlri ki la k ap zonbifye moun, bay moun kout pyès, fè moun tounen bèt al vann moun nan mache. Tou wè Ayisyen ap plenyen pou travay ki pa genyen. Ou gen dwa gon kòb nan men w ou ta viv aletranje. Ou antre Ayiti, ou al nan yon zòn pwovens, ou ouvri yon biznis, ou bay 20, 15 moun travay. Ou mèt asire w pral jwenn maji nan mouda w wi. Yo ka touye w wi. Kot peyi sa prale? An e peyi sa nou vle delivre a, chanje mantalite.